Kòman nou ye? Bon mezanmi m sot ap gade yon live Carole e kote l ap di e Tipo mele akoz de zanmi ki te konn ede l la e ki nan prizon, ou konprann, li pa gen aksè pou l ta pale avèk moun nan ankò. E n ap di w byen Carole e Tipo p ap janm kapab mele, sa kapab rive jan pou bagay yo ta ye nan men l lan, yo pa kapab konsa ok. Men Bondye li menm l ap voye moun sou Tipo, paske Tipo se pa li ki met tèt li kote l ye a. M kwè Ayisyen ki nan Meksik, ebyen yo konnen istwa Tipo, ebyen m kwè yo menm y ap kanpe avèk Tipo. Ok, menm tout sa w ap swete pou Tipo a, youn p ap rive l, paske se lavi l ap chache. Men m kwè Ayisyen ap wè videyo a, e Ayisyen tande tou jan Carole Back t ap pale, e lavi pa fini pou Tipo. E lavi pa fini pou Tipo, e Tipo ap jwenn de moun ki pou vin sou wout li. Paske Tipo pa yon moun k ap denigre moun. Li pa yon moun k ap fè mal. Ok? Men Tipo se yon atis li ye k ap fè moun ri. Menm lè ou ta swete pou li ta pase plis mizè, men gen yon Bondye nan syèl la k ap voye de moun sou wout li. Paske nou tout ki sou latè, ok, nou mèt te rich dè rich, depi Bondye ta vle nou pase mizè, nan yon segond, n ap pase mizè. Ok, m kwè Tipo gen yon popilarite, e menm lè l pa jwenn gwo, ki l ap jwenn piti nan live yo, n ap voye ti kado li ba li yon fason pou l kapab defann tèt li. Ok, paske se menm jan w ap swete pou li pase pil mizè a, se menm jan sa tou, ou gen fanmi w ki Ayiti k ap pase mizè paske ou p ap ka ede tout fanmi w. Ok Carole, paske afè w di e Tipo li pa gen valè, li mèt t ap pase mizè sa pa regade w, bon sa se ou menm ki konnen. Paske ou konnen grangou nan vant lan, se nan vant Tipo li fè mal. Li fè mal tou sèlman. Men vant pa w, ou pa janm grangou, paske ou gen lajan, di Bondye anwo nan syèl yo mèsi. Paske lè nou genyen, n ap bese lòt moun ki pa genyen, gen yon bagay ki rele kama. Ok? E fò nou evite avèk sa. Kèlkeswa nivo w, ok? Kèlkeswa mwayen ekonomik ou te genyen, ki te depase, ok? Nan yon klendèy, li kapab tonbe. Ok? Sispann mete swèt mal sou Tipo, e kote Tipo ye a, se pa li ki mete tèt li la. Se nou menm ki wè Tipo, e se yon moun k ap fè moun ri, ebyen, yo fè jès avèk Tipo, yo mete l kote li ye a. Menm jan yo te fè jès avè l pou yo te mete l la, e menm jan tou kote li ye Meksik la tou, ebyen ap gen de Ayisyen k ap fè jès avè l ki pou fè l viv. Ok, li ka poko konn peyi a, e tout moun nèt depi w rive nan yon peyi, ou poko konnen l, w ap yon jan jennen ladan l. Men kou w vin konnen l, w ap viv nòmalman. E m kwè se Ayisyèn parèy nou. Ayisyen m kwè n ap wè videyo a, sa k kapab lonje men bay Tipo, 10, 20, 30, n ap fè l yon fason pou nou wè kòman nou te kapab fè l pa soufri nan peyi a. Ok? Paske kote l te ye a, e se pwoblèm ki fè l met tèt li deyò. Se nesesite. E se menm jan tou, si nou wè Carole ap pale, l ap pale nan fòm sa a, se pou nou kanpe avèk Tipo, pou nou ede Tipo pou l kapab jwenn yon pen, pou l kapab mete nan bouch li, paske li se moun. Ok? Afè ou di Tipo pa nivo la Carole, tout se tenten, paske m wè tout sa w pale de Tipo, m wè w poste yo. Paske se Tipo ki mete yon limyè sou ou. Se Tipo ki fè anpil moun, m te kapab di w ki de moun sosyal, ki gade w. Paske mwen menm, m pa t konn gade w. Paske depi m tande vwa w, m pa t tande anyen ankò ke betiz. Se yon pakèt pawòl ki pa sa. Se sa k fè li enpòtan. si w ap ba l swèt, e swèt sa yo, yo kapab rive w tou. Li enpòtan, yo konn di w bagay wi, e maladi ou bay bèlmè w, e se sou manman w li tonbe. Paske lè n ap fè sa, nou toujou panse moun ka soufri depi moun nan pa nan nivo entèlektyèl nou, moun nan li pa nan nivo ekonomik nou, nou toujou met nan tèt nou, moun sa a, li mèt soufri se yon chen li ye. Non, nou tout nou se moun. Nou tout nou se moun. M kwè Ayisyen nan Meksik e ap wè videyo sa, e zanmi nou yo, e zanmi Tipo yo, e pataje videyo sa avèk kèk zanmi nou, yon fason moun ki Meksik yo, ok, pou yo kapab fè jès avèk Tipo, pou nou wè kòman Tipo te kapab pa soufri nan Meksik. Sa li vrèman enpòtan. Pawòl e Carole Bach di a, menm lè Ayisyen mechan, se pa nou tout ki mechan. Se pa nou tout ki mechan, se pa nou tout k ap manje bò kot moun n ap bouche manje a, non. Gen moun, gen Ayisyen, n ap chita, n ap manje avèk tout moun, n ap bay moun manje. Menm lè te gen yon ti moso tou piti, n ap koupe l, nou chak ap pran yon ti miyèt, nou tout ap manje l. Ok, lè w ap bay swèt sa yo, yo p ap tonbe sou Tipo. Paske Tipo, li menm, li pa fè pèp ayisyen anyen, Tipo pa denigre pèp ayisyen. Ki fè Tipo te resi fè yon ti pale ansanm avèk ou, se paske ou t ap rantre nan santiman Tipo. Paske yo konn di yon bagay, tout bèt jennen mòde. Se menm jan w ap anmègde yon moun, menm yon chen ki dou. Lè w ap pase, depi w pile ke l, ou pile pye l, l ap mòde w kòrèkteman. E se menm jan sa tou, fò nou pa met nan tèt nou, o, Tipo bagay, se timoun mizè, bagay sa yo, ou ka di l nenpòt bagay. Non. Mwen menm, se youn nan bagay tou ki fè m pa janm kanpe dèyè w. E m wè nou denigre moun twòp. Paske si n ap denigre moun nan nivo sa a, ebyen sa vin fè m santi e nou demoutre nou plis ke tout Ayisyen ki anndan peyi a. Non. Nou tout Ayisyen, nou se menm. Nou tout Ayisyen, nou sou menm bato. Nou tout Ayisyen e ki met kò nou deyò, n al chache yon pen pou nou, pou fanmi nou, pou yon zanmi. Ok, lè yon zanmi nan yon pwoblèm, nou ka fè yon jès avèk li. Yon fanmi nan yon pwoblèm, nou ka fè yon jès ansanm avèk li. Ok, men afè w ap pale, Tipo ap pase mizè, non. Bondye ap voye moun sou Tipo. E mezanmi, e pataje videyo a avèk zanmi nou. Yon fason pou nou kapab wè kòman nou te kapab fè de moun ede Tipo kote li ye nan Meksik la. Sa li vrèman enpòtan wi. An nou fè l. Paske Tipo e pa li ki met tèt li la. Tipo se lavi ki fè l parèt tèt li. Bondye fè yon pil Ayisyen renmen travay l ap fè a, ebyen yo fè mouvman, yo fè Tipo deplase, kite peyi l, al chache lavi yon lòt kote. Se youn nan rezon tou, nou pa t konnen li te gen kòb nan men l, nou pa t konnen li te yon moun ki te rich, menm jan Carole toujou ap di l la, nou te konnen se yon ti pòv nou te fè pati. An nou toujou kenbe men l, pa lage l. Ok, an nou tann li byen mache, byen konn peyi a, lè nou konnen l kapab fè yon ti biznis pou l fonksyone, lè sa a, nou menm nou ka fè yon deplase, n ale ede yon lòt moun ki pi mal. Men poko lage l, e nou wè l ap pale, e lè ki l ap di, bon, se sèl li e frè a l te genyen. Mwen menm ki m pa renmen site non moun k ap di betiz nan videyo, nou wè ki frè. Se sèl frè a li te genyen, e sa k te pran prizon la. Ok? Paske m pa renmen site non moun nan videyo m, ok, pou moun pa vin joure, di tenten. Sa m vrèman e sansib pou sa. Ok? Ebyen li di sèl frè a li te genyen, ebyen Carole menm ap di ke lavi l fini, ebyen lavi l p ap ka fini paske Bondye nan syèl la li menm poko pale. Se lè Jezi pale sèl kapab di sa fini, li fini. Men depi Jezi poko pale, lòm mèt di l fini, Letènèl di w an nou ale. Ok, sa li vrèman enpòtan. Li di nou sa li pral kòmanse. Afin ke n ap vin di li pral soufri a, e tout sa yo se jwèt. Se jwèt. Gen yon Bondye nan syèl la ki pou ou, li pou mwen, li pou Tipo, li pou nou tout. Paske se lavi n ap chache. Sispann. Sispann mete swèt mal sou frè nou avèk sè nou. Paske se lavi n al chache nan peyi etranje. Wi m konnen nou ta swete pou lavi l pase mal, men o non de Jezi de Nazarèt, lavi Tipo ap kontinye. Paske li pa t ap joure moun. Sa li vrèman enpòtan. Sonje Jezi revyen byento e ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Mete kè nou pwòp, renmen frè nou avèk sè nou. Se sa ka bon, ok? Se sa ka bon pou nou wè kòman peyi nou te kapab avanse. Se renmen frè nou, renmen sè nou, sa k ap soufri yo, lonje men ba yo. Sa li vrèman enpòtan. Ok mezanmi, sonje pataje videyo a avèk zanmi nou. E kote Tipo ye a, yo va fè de jès ansanm avèk li pou nou kapab retire mo sa a nan bouch Carole. Tchaw tchaw.